Hey, salut! Byenvni ankò nan videyo jodi a, kote ke m ap mennen nou pase 12 è de tan nan avyon avèk mwen. La direksyon airport, mwen gentan bay valiz mwen anba avyon, m pa t oblije filme tou sa. Ok, se sa k fè ke mwen pa filme. La mentnan m ap pase nan imigrasyon, kote ke y ap tyeke si w pa gen anyen sispè sou ou. W ap oblije retire tenis nan pye w epi poze tout bagay ou nan yon aparèy, kòmsa pou yo kapab tyeke pou w ka monte avyon an clean. Ok, la mwen gentan pase imigrasyon an, mentnan m ap pran direksyon gate kote mwen pral pran avyon an. Men avan tou, m ap mennen nou pou m al montre nou kòman mwen abiye. La mwen pran direksyon bathroom tou senpleman pou m kapab ale montre nou. Bon, avan tou m te al pipi, ok? Epi m tou pwofite pou m kapab montre nou kòman mwen te abiye. Vrèman senp, mayo e jeans, tenis, yon jacket pou m kapab mete sou mwen nan avyon an. Paske, byen si, wi, nan avyon an li fè frèt, fò gen yon jacket sou ou. E vòl long distans kòmsa, yo, le pli souvan, yo toujou fè frèt nan avyon, fò gen yon jacket pou kapab mete sou ou kòmsa, pou ka pi byen, ok? Vwala, donk se kòmsa mwen abiye vrèman senp. E mwen tou senpleman pran jacket la, mwen mete li nan senti mwen, epi aprè, se bon, vrèman senp, jeans, mayo, tenis. M te montre nou tenis lan deja. Ale, se pati. M ap mennen nou avèk mwen pou m kapab montre nou tout sa yo ba ou. Kisa ou fè pandan 12 è de tan, paske lè w kalkile 12 è de tan li vrèman bokou, men an menm tan osi li pase vit. Se pati! La se bon, sa se nan gate sa ke n ap pran avyon an, se Delta a e ke m ap pran la, mwen gentan monte nan avyon an. Ok, mentnan mwen monte, m ap vin montre nou tout sa ke mwen fè. Donk avyon an li menm li gentan vole. E m garanti nou li pa ale osi vit, m fè l ale vit pou videyo a pa two long. La se bon, nou gentan monte anlè. Lè nou rive, sa se yon sachè ki gen yon zòrye avèk yon dra e yon lòt ti kit ki genyen yon bagay pou kapab bouche zye ou. Aprè ou gen yon ekran televizyon ke w kapab gade film e yon tab ke ou kapab manje, poze nenpòt sa w vle sou li. Tout sa yo ke ou jwenn anndan avyon an. E ekran ou ke ou kapab gade televizyon e film ke ou vle. Sa se moun k ap monte, mwen te gentan monte, epi sa se rès moun yo k ap monte pou y al pran plas. E la sa se mwen ki gentan chita, m gentan pran pozisyon m tou senpleman m ap mete mwen byen byen, byen evidaman. Mwen tou prè fenèt la paske mwen renmen chita bò kot, mwen renmen chita nan fenèt anfèt. M pa renmen chita o milye, ok. Donk vwala, mwen tou senpleman ap pran plas, epi aprè m ap fin montre nou rès yo, ok. Donk rete swiv, abòne si w pako fè sa, ban m yon like, kite yon kòmantè pou mwen, di m sa w panse, ok. Ale, se pati, m ap mennen nou. Se bon, ou wè gen yon fenèt, ou kapab fèmen li e ou kapab ouvri li osi. Lè w fèk monte, ou jwenn li fèmen, enben ou kapab ouvri li si ou vle. Kòm li te gen gwo solèy deyò a, li te nan maten, donk se sa fè ke mwen ouvri li. E la mentnan, m ap montre nou ekran li menm, kisa li genyen ladan. Li genyen film, ou kapab gade anpil film, epi ou kapab gade vòl la osi, kòman li ye, konbyen tan, konbyen tanperati li fè deyò a, e anpil bagay, ok. Gen jwèt ou kapab jwe sou li, gen plizyè bagay ke ou kapab fè nan ekran sa ke ou wè la. Se yon ekran televizyon, m kapab di w ke li ye. Lè ke ou fin monte yon bon 30 minit aprè, yo pwopoze w yon bwason. Ou kapab pran sa w vle, du vin, koka, dlo, e kafe, nenpòt sa w vle a, y ap ba ou l. M te tou senpleman pran kafe paske li te nan maten, anviwon 10 zè ou 11 zè li te ye nan maten. M te oblije m te pran yon kafe. E yo ba w yon sik, ou kapab pran sik, ou kapab pran lèt, tout sa w vle. Epi aprè mwen pran yon boutèy dlo ki ekri Delta, epi avèk logo Delta konpayi an sou li. Epi answit yo tou ba w yon anvlòp ke w kapab gade avèk ou. Anndan anvlòp la, li genyen yon fouchèt e yon kouto, se tou. Lè m fin pran kafe, mentnan m ap poze m pou m kapab gade yon film. Mwen fèmen fenèt la, twòp solèy. Epi aprè ou kapab poze ou pou w kapab gade sa ou vle, si w vle jwe, sa w vle fè a, ou kapab fè li. Paske ou gen yon ekran devan w, ou pa depann de moun. Aprè yon 2 zè de tan, yon inè, yon 2 zè de tan aprè, yo pwopoze w manje. Gen 2 zopsyon ke ou kapab pran. Swat ou pran makawoni epi yo tou ba ou l avèk yon salad, osinon ou pran lapire mousselin epi yo tou ba ou l osi avèk yon salad. Ok. Donk, makawoni an li menm, se kòmsa li prezante, li cho. Li vrèman cho, yo chofe l avan ke yo ba ou li. Se kòmsa makawoni an li menm li prezante. Epi apre yo ba w yon bonbon akote, an plis. E an bwason osi, se parèy, ou kapab pran sa ou vle an bwason, dlo, koka, ji doranj, tout sa w vle a, sa w vle a y ap ba ou li. Mwen menm mwen te pran du vin paske apre pou m te kapab dòmi, m te oblije mwen pran du vin e dlo an plis. Sa se makawoni an li menm, se kòmsa ke li prezante. Epi m ap kòmanse manje. Franchman, mwen te manje li, li pa t mal, m te manje li. E la pire a li menm, se kòmsa ke li prezante. Se jis pire a, epi answit li gen yon poulè. Yo mete poulè epi kawòt, kawòt yo mete sou li. Epi avèk menm salad la, yo ba ou l avèk menm salad la. Se de zopsyon sa yo, swa ou pran youn, osinon ou pran lòt. Ou pa ka pran le de an menm tan. Ok? Epi vwala, sa se de pla yo ki genyen kòm pwopozisyon, pa gen lòt pwopozisyon, ok? La mentnan mwen pral manje, donk avan ke mwen manje, sante! Ok, donk la mwen pral goute manje a pou m wè èske li bon. Vwala, donk antouka avan tou fò goute, fò goute du vin an pou wè si li bon. Bon, antouka li te bon. Li te bon, li te gen bon gou, bon, ou konnen, nòmal kwa. Epi answit, ap goute makawoni an pou m wè si li bon osi. Li pa t top top, men li te manjab. Mwen te manje tout. De tout fason, ou pa gen chwa. Se swa ou manje l, swa ou pa manje l. Vwala. La, se bon. Epi answit, mwen fin manje, mwen tou senpleman pral poze m pou m kapab gade yon lòt film. Sa se yon lòt film ke m ap chèche. Gen omwen, m pa sonje, men gen omwen san konbyen film ke ou kapab gade. Men franchman, ou p ap gen tan pou gade tout. E gen anpil. Gen anpil, anpil, anpil. Gen pou timoun, gen pou granmoun. Epi gen jwèt osi ou kapab jwe. Gen anpil aktivite ou kapab. Gen bagay, gen anpil aktivite ki pou kenbe w bizi, pou w pa wè tan pase. Ok? Vwala, donk, jan ke nou wè a, tout moun sanse poze yo, tout moun ap nan aktivite yo, tout moun gon ekran devan yo, yo nan aktivite yo, epi yo gen bagay nan zòrèy yo osi. La mentnan, m ap mennen nou direksyon bathroom pou m kapab montre nou tout sa ki genyen nan bathroom nan. A wi, si w bezwen fè pipi, ou kapab ale fè pipi osi, paske 12 è de tan, ou p ap ka rete san ke ou pa al fè pipi, sa se si. Mwen menm, mwen ale nenpòt 3 fwa. Kote w ap jwenn savon, kote w kapab lave men w, epi osi genyen napkin, gen plizyè napkin, si youn fini, kòmsa, vwala, ok, ou pa gen mank, epi genyen poubèl, genyen dlo cho, dlo frèt, w ap jwenn tout menm kote a, prèv. Epi answit, kote pou fè pipi, byen evidaman, ok, tout bagay, tout bagay byen, li tou piti, li pa gwo, nou wè, li vrèman piti, epi genyen yon glas osi ke ou kapab gade tèt ou, si w bezwen fè mekòp ou, ou bezwen retouche mekòp ou, tout bagay sa yo ou kapab fè yo, epi sa se pòt la pou kapab rantre e sòti ki tou piti, li pa gwo ditou, ditou, ditou. Vwala, se bon, mwen fin montre nou tout sa m te gen pou m montre nou an. Mentnan m ap fè pipi, epi kòmsa pou m kapab retounen chita. Ale, peace. La, m jis ap tcheke konbyen tan nou rete, e an konbyen tan n ap rive, tout bagay sa yo, m t ap tcheke tout bagay. Nou wè tout moun gentan nan mouvman yo, gen tout moun gen ekran yo devan yo, y ap gade televizyon, sa k ap dòmi, sa k ap jwe. Tout moun nan aktivite pa yo, ki gen ekran pa yo devan yo, epi ki gen yon kas nan zòrèy yo, kòmsa pou moun pa deranje moun. Nou wè nou gentan fè mwatye wout, nou rete yon lòt mwatye ankò pou nou kapab rive nan direksyon Pari. E la, aprè yon bon 6 è, 6 è de tan, e sa se pla, yo tounen pote yon lòt repa pou ou ki gen, ki se yon sandwich. Sa se te sandwich pou tout le monde. Epi avèk yon fri. E se tou, e an bonis, men kòm dabitid, ou kapab pran bwason ke ou vle. M te pran yon kafe, paske li te nan anviwon 3 zè, 4 è di maten kòmsa, epi m te pran sik e lèt kòm dabitid. La, sa se kote m te mete m debou, tou senpleman, pou m te kapab pran tout anndan avyon an, epi kòmsa pou m kapab wè kòman anbyans lan ye, ke tout moun nan aktivite yo, epi pèsòn pa deranje pèsòn, tout moun avèk yon kask nan zòrèy yo, donk pa gen moun ki deranje moun. Epi lè w gade ekran an, m t ap tcheke pou n wè, la se bon. Mwen rive, n ap rive nan 20 minit. La nou gentan rive an Ewòp, nou gentan rive a Pari. Donk se tou senpleman nan 20 minit, l ap kòmanse ateri. La se bon, avyon li menm li ap ateri. Jan ke nou wè, li te vrèman bonè, li te anviwon 6 è di maten. Ok, donk se poutèt sa li toujou fè nwa deyò a. La se bon, mwen gentan desann avyon an. Gon pati mwen te filme, m panse li te filme. Li pa t filme lè m t ap desann avyon pou m te kab montre nou e first class kòman ke li ye. La mentnan mwen pran direksyon metwo pou m kapab ale chèche valiz mwen epi an direksyon imigrasyon pou m kapab ale tyeke. Ok, la se bon, mwen gentan desann, m gentan pran valiz mwen. Gen twòp bagay pou filme, m pa ka filme tout. Bi videyo a, se te pou m montre kòman mwen fè pou m pase 12 è de tan nan avyon de Etazini jiska Paris. Ok, se sa bi videyo a, se sa k fè ke mwen pa filme tout bagay pou m kapab montre kisa m manje, kòman w fè, ki aktivite, kòman w fè, kòman m fè pou m jere 12 è de tan nan avyon. Ok, vwala, se sa ki te bi videyo a. Mèsi pa le fèt ke ou pran tan w pou gade videyo a. Mèsi a tout moun ki deja abone. Si w pa ke fè sa, envitasyon espesyal pou w abone avèk chanèl la e aktive klòch la, kòmsa w ap okouran chak fwa m poste yon nouvèl videyo. Kite yon kòmantè pou mwen. Pataje videyo avèk yon fanmi, zanmi, ban m yon pous anlè. Si w pa renmen videyo a, chanèl la li p ap monte. Ok, donk fò w renmen videyo a, kite yon kòmantè epi pataje l avèk yon fanmi w. Di l abone avèk chanèl la, epi kòmsa pou fanmi lan kapab grandi. Ok, se bon, nou nan machin, m ap kondwi direksyon lakay. M ap di nou a byento pou yon nouvèl videyo.